Kounye a la, li lage ti nonm yo bay pou ti bat kò a nan men m. Hein? Ti nonm sa tèlman vakabon. Èske ou konprann sa? Ti nonm lan tèlman gen may. Li tèlman gen may chak lè frè voye yon monnen pou mwen. Depi se nan men ti nonm lan yo bay pou ti bat kò a, depi l tonbe nan men li gaspiye l avèk zanmi. Hein? Se nouvèl m ap pran ke li achte machin. Hein? Li achte machin ap bay cho. Ap bay cho di fanm ke li gen la, li gen machin, li gen lajan. Bon m ta renmen pou yo fè bwa pou li. Epi pou l vin plenyen. Hein, tout sa se frè m lan ki koz sa. Hein? Sa se vòlò sa wi. Se zafè lè w tande m pran l m ap joure l. Pèsòn moun pa ka pa sipoze vin pale ak m. Paske mwen menm m. Hey. Anfòm wi mon amour. Ah, m te vin lakay yon zanmi m la, papa m sot rele m la pitit, bagay tèt chaje. M santi m pa byen ditou, deyò a m fon ti chita la m pou fon ti repoze m, m tèlman pa santi m byen. W ap vini? Enben ok, m ap tann ou. Dakò. Byen mon amour, chita non pitit. Hey, kòman w ye menm? Tèlman santi m tris la, anfen. Mwen sa, mwen ti machwa fen. Oh! Yon zanmi m wi m te vini la pitit pandan m kanpe, m resevwa nouvèl papa m rele m. Li mouri oubyen? Ah! Mouri, granmoun nan la. Konnen l pa pran nouvèl solo. Ti frè m nan. An verite, si misye te gen, si ti bat kò te gen manman ki t ap jere l, e zafè lè nan lavi a si yon moun ou pa gen manman, sa vle di chen pi bon pase w. Èske w konprann? Si te gen manman ki t ap rale zòrèy li, en, mizè sa m ap pase a la, m pa t ap pase. M t ap pimpe l ale al jwenn manman l. On peyi deja pa bon deja. Tout kote ou pase se bandi, chimè. Kaka k ap fè aktyalite nan mond sa. Hein? Kounye a lè yo tande kon frè a voye lajan pou mwen, li toujou di konsa, oh, oh, oh wi, tonton pa voye kòb pou li. Hein? Sa ye la, lòt semèn nan ma tande li nan fimen, li nan bwè vye kleren a vye vòlò parèy li yo. Hein? Paske gon de seri de ti mesye m wè ap pase nan zòn nan. Pantalon yo tout anba mounda yo. Tankou se timoun ki pran pa tchòkò. Mwen se yo, se mwen se yo tou. An verite mwen, jou ti bat kò ta kite bonèt mwen chavire dèyè tèt mwen. Wè kou li sa, m ap fout li 3 bon. Ti frè m nan. Sa Solo gen, li malad? Ou konnen jenòm sa, ou konnen depi manman m mouri tou piti, m kite l, m pa konn se tanzantan l bò kote m, tanzantan l bò kote papa m. Lè l pran lari, se mwen menm papa m ap rele, o l pa wè Solo, tèt al chaje bay sa yo, e mwen menm m pa wè Solo tou. Poukisa m pral fè la? Ou pa wè Solo? M wè. Kote m wè jenòm sa? Kounya la nan lari a ye la kèk lòt mesye la wi. Sa w di la? Mesye? Bon plen ti bredjenn deyò a la. Kounya la ansanm avè. Mwen pitit anfin, ou pa konn kisa w te ka di m la ankò. M pa konn sa pou m fè non. Ban m di w non. Kò la on ti jan. E kouzin an m pitit, kouzin an m pa byen menm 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 menm. Kouzin an m malad, li pa ka manje. Malad pitit, li pa ka manje anyen, pitit la l ap touse tout lasent jounen, moun pa ka konn sa l gen, l ap mache dèyè mis sa, nou pa janm ka jwenn mis sa non. Kisa w di la? Jan w tande a wi. Li malad, l ap touse. Menm rele m pa rele w, ou pa menm ban m yon apèl menm, konsa moun zanmi hey tèt chaje. Bon kounya m ap esplike w pwoblèm papa m kounya la w ap di sa, tèt mwen chaje cheri. Pa m nan pi mal wi, pa m nan pi mal. Bon moun nan pa ka manje, li pa ka anyen, menm vomi menm l ap vomi. Ou kwè pa w la pi mal? Franchman. E plis tou sa manzè gen menm ki fè l ap vomi an? Sa m konnen pitit, hey. Epi tou ban m di w ti bagay, ou kwè. Apa w sezi pandan m di ansent lan, li pa ka ansent? M pa kwè. Oh! Pou kouzin an m ansent? M pa kwè. Epi w mache avè l? Oh, sa ka rive m pa mache ansanm avè l, men e la anndan kay la nou de a n ap viv la, kòman fè pou te gentan ansent granmaten sa? Oh! Ah, ou ka anndan kay la avèk yon moun, epi li ansent. Bon, ou pa konn sa w di an, ou twò piti. Ou poko gen lespri tande. Li pa ansent. Oh, oh, moun nan ka ansent cheri, ou p ap janm konnen. Men m di w l pa ansent, ok, li pa ansent. Ben ok, dja m kite sa. M pa bezwen l di m te. Se sa fè konpè Pè Wòch toujou di m, men ti nèg li a la, sa deja prèske fou. Èske ou konprann? Akoz li pa gon manman ki pou ede l. Hein, ou konprann? Pè Wòch gon ti nonm la. Ti nonm sa, sa ki rete pou l fou a menm se m pa konnen. Paske ti nonm lan se plede mache. E depi l soti a 6 è, li la pou 6 è de lapremidi. Hein? 6 è di maten wi, pou 6 è de lapremidi. Sa vle di la, sa de ke fil li gentan boule. Hein? Kabriratè l gentan boule, jan yo di l la. Sa vle di la, sa ki manke pou l fou a. Hein? Sa ki manke pou l fou a, m pa konnen ankò. Se sa fè mwen ti bat kò a, se konsa li vle devni. Lè yo voye ti monnen an pou mwen, li gentan pase pa anba lè l pran ti monnen an. Hein? Chak m mande l èske frè pa voye kòb pou mwen, oh non, li poko voye kòb non. Sa ye kòb la gentan tonbe nan men. Tonnè kabrit mwen, m ta renmen pou l pran yon lo isi a. Epi mwen menm menm pou m drese l avèk pla koulin sa. Tonnè kabrit mwen. Li dwe panse se moun mwen ye. Anben, kite bagay sa pitit. Kòm ou di l ansent, men m pa kwè non. An, e Solo menm? L ap viv ansanm ak papa w oubyen ansanm avè w? Ti frè m nan, ti frè m nan li lakay mwen, li lakay papa m. Gen lè li soti lakay mwen, li vin wè m, li konn al wè papa m. Men le moman nan dat sa yo la, m pa wè l. Ou konprann? Papa m rele l, genlè li sòti. Papa m rele m la aktyèlman la, li mande m pou li. Ban m di w, ban m di w Li panse se lakay mwen li ye. Li panse li lakay mwen nan moman sa la, men m pa wè l. Misye tèt mwen chaje, m santi m estrès ap pote m ale paske konnen ti frè m li ye, se mwen menm ki rekonèt kòm manman l. Ou konprann? Manman m mouri kite l tou piti nan men m. Kounye a la, men la, m santi estrès la ap pote m ale, gade m vle fou. Paske bon, lè moman papa m rele m, papa m fin granmoun. Ou konprann? Kounye a lè misye, m pa konn nan ki baz misye ye, m pa konn kisa l ap regle nan lari an. Elas, m santi m dezole. Ban m di w sa pou w ta fè. Ni ou menm ni papa w, nou rete yon sèl kote pou Solo ka viv ansanm avè nou. Dekwa pou li pa soti deyò a nan lari a. Dèfwa lè nou gen bezwen, li ka gon pwoblèm deyò a la. Nou pa janm ka konnen. E lè nou tande y ap vin rele nou, men Solo tonbe deyò a oubyen li fè kèk zak deyò a. Se sa m pral fè vre wi. Se sa m pral fè. Wè m gentan di papa m sa menm. M di l sa nan telefòn nan. M di se menm kote pou l viv avè m, avèk Solo paske si san sa Solo ap pran lari, kwakiyèl pwoblèm rive l, m pap konnen, li menm li pap konnen. Men si ke nou nan kay la ansanm, Solo la ansanm avè nou, lè l sòti n ap gen kontwòl li. Men si ke se konsa l ap fè l la, nou pap ka gen kontwòl li. Wi, papa m, pou papa m la, li panse se lakay mwen li ye la wi, ki fè l rele m nan. Pou mwen menm, m panse se kot papa m nan li ye. Poutan, ti jennonm nan nan lari. Se zafè ti bannann sa yo, se sou ti bannann nan m gen espwa. Hein? Se sou ti bannann nan, se zafè nan lavi, si yon moun ou pa travay, ou pa konn sa k rele fè jaden. Se wè w ap wè bannann ap pase sou dwa lòt moun. Hein? E zafè fòk mwen travay pou m ka manje. Mezanmi, vye koulin nan pa bon non. Hein, fò m travay pou m manje. Menm ke lapli pa vle tonbe, menm se wouze m ap wouze. Mezanmi, hey! Ay! Se espwa ti bannann nan m genyen. Jou m gen bon vòlò ladan, m ap mare ni patay. Ata djòlay ap pran kòd. M ap fout mare ni djòlay tou. M fè yo kite vòlò, yo p ap travay. Depi yo konnen se sou afè moun yo met espwa yo, m ap fout mare djòlay yo. Mwen menm, mwen menm pè Neme, mwen m pa jwe non, mwen menm bò kot jaden. Sa pou fè pitit, yon sèl kote pou nou viv ansanm. M prèske distrè. Sèl kiyès k ap fè m fou? Sèl Solo k ap fè m fou. Ann kanpe pi devan non pitit pou m ka tou ale vini. Vini la. Fatige. Donk nou a pa de sa la. non. M fin granmoun. Bon, limenna a byen bèl, byen pwòs, m fin granmoun. Gad on tenten. M fin granmoun vre. Ki koze mennaj ye? Di m vin ka on nèg, sa w ap mande m koze. Vin ka on nèg. Bon, jan m wè ti machwè fen. Jan ti machwè fen lè w vin kay nèg la. Ou fè m ri. Fen konsa ou vin kay nèg. Apa de sa, kòman nèg ou a ye? Epa de sa, m pa pale w de nèg. M pa gen nèg. M pa gen nèg pitit. Bon, m gen ti jennonm nan solo pou m veye la pou ti. Ah, mèd pou ou, kite solo pou w ale, ou gen ti solo pou veye. Monchè, pa di sa, ti frè m li ye. M bezwen nèg an m la, men lòt la, m vin pale de solo. Non, ou ka gen nèg, men ti jèn. Mwen solo pitit mwen, se li ki tout mwen pitit. Depi manman m mouri, li kite m nan sou bwa. Kite l pote w ale, lè w gad dèyè tèt ou. Wouyy tèt chaje pitit. Woy m pa sa pou m fè non, wè e leve m leve m pap ka twò rete non ou konnen kouzin an m pa byen yon lòt kote l ale li pa jwenn mis lan mwen menm mwen sèl an m lakay la m kouri pase vin wè w la m pap ka rete anpil non. Pitit, men nou pa gen pwoblèm non cheri m te byen kontan vizit la la cheri ou te sou mwen toujou pou te vin rankontre m dayè menm mwen tou la banm ale m ale la wi. Ale m ale. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. N ap pale. Dakò. Oh oh Love la gèlè fache pandan m di l kouzin li an ansent lan epi t ap vin rale epi tan je yo chèch oh oh epi l ap vin mande m ki kote w te vini la èske se kay mennaj li wè m sanble moun ki te al nan mennaj mwen menm se ti jèn ki ka nan nèg. Mezanmi, konsa Linda te ye la menm moun yo? Se pa anyen zanmi nou te zanmi, kareman m di kouzin an malad, li pa byen l ap vini konsa ou ansent l ansent. Kòman l ansent lan? E pou m te mande èske se papa l ki te bay gwòs la, ap vin di l ansent lan. Kòman moun ansent? Pou yon moun rete la moun nan pa gen mari, pa gen mennaj, lòt la ouvè bouch li pou di l ansent. Epi kareman ou wè ti machwè l tou fen, li kanpe devan yon lari, li pa konn sa l ap fè la. Kounye a, kèk kay nèg ki te vin nèg yo bay randevou, kounye a li pa wè nèg la non. Ti machwè li rete li fen konsa. Li pa anyen non zanmi mwen avè l nou te zanmi, pa gen pwoblèm. Mwen avè l nou la pou nou gaye zanmi, pou sa li di a. Kòm m tande ki t ap vin konsa o m kay rele kouzin an pou m di sa. Bon se kouzin an m ye m pral kite w pale mal. Kon m rive lakay la, m pa an dwa pa di kouzin an sa. M pral rele l nan telefòn pou m di sa. Linda p ap zanmi nou ankò paske m wè se yon trèt li ye. Depi pou jodi a la nou tou gaye zanmi. Ti gad ti machwè devan lari a. Kòm li gita, ti machwè tou fen bò lari a. Kounye a la kèk nèg l ap veye la. Epi kareman l ap vin di li pa ka nan nèg, li pa ka nan mennaj. Kòman sa? Moun ki nan mennaj yo pi bon pase l. Ti machwè rete li fen konsa. Ey, m sezi yon moun konsa. Toulèka kite m al al nan ka.